Coucou mes amours, bonjour, bonsoir. Se zanmi w Elda ki antre lakay ou jodi an, ki pote pou ou yon lòt ti videyo ki se yon salad makawoni san mayonèz. Sa vle di nou pap itilize mayonèz nan salad lan jodi an, mes amours. E n ap pran yon ti tan pou nou di mèsi avèk chak fanmi, zanmi ki deja abòne avèk chanèl nou an. Nou di w mèsi mes amours. Dakò? Ebyen kounye a nou pral kontinye swiv avèk mwen mes amours. Men engredyan yo se makawoni an, se yon fwomaj graje, yon fwomaj a vach ki ri, yon fwomaj likid, lèt, peti mayi, zonyon, piman dous rache, peti pwa, moutadèl, moustad, nou te di lèt la deja, epi pèsi fre, pwav, poud magi, pèsi sèch. Epi nou gen yon ti piman, se sa nou genyen pou nou mete, pou nou fè salad la mes amours. Men dlo a nou deja mete nan dife, nou mete lay, pèsi, pwawo, piman dous. Kounye a dlo a bouyi mes amours, n ap retire pwavon an, pèsi an, piman dous la. Epi nou te mete yon ti sèl osi mes amours. N ap retire pèsi an. Men ni men dlo a, kounye a sa k ladan tou blanch lan se yon ti lay. Nou te met bouyi. Epi kounye a nou mete makawoni an mes amours, nou kouvri l pou l kwit. Tan sa nou pral fè sòs bechamèl la, paske nou p ap itilize mayonèz, se sòs bechamèl la n ap itilize kòm nan plas mayonèz la. Dakò mes amours? Nou deja mete yon ti lwil. Epi nou mete zonyon, nou pa mete anpil lwil paske nou pa manje anpil lwil. Si w vle tou kapab mete yon ti bè, sa w vle. Epi nou mete zonyon an, piman, nou pral bwase yo pou nou kite l fè pran yon ti chalè. E apre sa pou nou mete peti pwa avèk peti mayi an mes amours. Dakò? Rete swiv avèk mwen. E pa gade videyo a san nou pa like, san nou pa abòne, san nou pa kite yon kòmantè pou mwen. M ap byen kontan reponn nou mes amours. Ok, kounye a nou ajoute peti mayi avèk peti pwa. Nou remake chodyè nou twò piti, pa fatige w, nou pral chanje chodyè a paske nou genyen lòt bagay pou nou mete ladan l. Chodyè an sanble l pap pran. Kounye a men makawoni an k ap bouyi, nou pral gade verifye pou nou wè èske l kwit. Nou verifye, non li poko kwit, n ap kite l bouyi toujou apèn yon 5 minit mes amours. Paske nou santi l lou toujou, li yon ti jan di toujou, li poko bon. Nou kouvri l ankò. Ok, kounye a nou pral gade l yon dezyèm fwa. Vwala, kounye a li kwit paske nou pase kiyè an, nou santi l plizoumwen lejè, sa vle di li ok. Kounye a n ap kontinye sòs bechamèl la, nou deja chanje chodyè a, nou mete yon ti pwav fen, epi nou mete pèsi sèch, nou mete lèt, apre sa nou pral mete poud magi an mes amours. N ap bwase li, apre sa nou pral mete poud magi. Ok. Pa ale mes amours san pa abòne, san pa lage yon like pou mwen, m ap byen kontan mes amours. Kounye a nou pral mete fwomaj mwen di nou ki likid lan, m ap mete l. Paske nou konnen nou pa itilize farin nan sòs bechamèl lan. E lè nou mete sa l ap ede e sòs lan kole mes amours. Dakò? Men se si ou vle mete l paske lè w mete fwomaj, ou mete mòtadèl lan, li deja ap kole. Dakò mes amours? Kòm mwen, mwen gen sa, mwen itilize l. Dakò? Si w pa gen, li pa yon pwoblèm mes amours. Men ni, kounye a nou mete yon ti lay. Se konsa, mezanmi, nou pa manje anpil magi, ni anpil lwil, paske nou gen moun ki pa manje yo. Dakò? Men kòman sòs lan ye, kounye a n ap mete mòtadèl nou. E aprè nou fin mete mòtadèl la, nou pral goute pou nou wè kòman l ye, èske li gen bon gou, èske li gen sèl, mes amours. Lè w ap fè manje, pa neglije yon segond pou goute manje w, pou èske l bezwen sèl, èske l bezwen epis, oubyen èske l bon, mes amours. Dakò? Men ni, men kòman sòs lan ye. Apre sa, kounye a nou pral ajoute fwomaj la, mes amours. Tout bagay sa yo, se bagay ki gen sèl li yo ye. E nou te bouyi makaroni avèk yon ti sèl tou piti. Se sa k fè nou poko mete sèl ladan, mes amours. Se apre nou fin mete fwomaj lan, kounye a nou pral goute l pou nou wè èske l bon, èske l gen sèl. Paske tout gen sèl ladan yo, nou pa vle ajoute sèl pou l pa sale, mes amours. Fòk nou trè pridan, sitou lè n ap itilize fwomaj. Sitou si nou pa manje anpil sèl osi. Men sòs lan. Mwen deja goute l, li bon, li gen bon gou, li gen sèl. Kounye a n ap sèlman ajoute lòt fwomaj Vache qui rit an epi nou kite l fonn ladan l. Epi mes amours, se deja prè. Epi nou, sof ke n ap mete ti piman a ti moustad lan. Epi se tou. Nou p ap mete anpil, mes amours, nou p ap ajoute anpil. Epi n ap mete yon ti piman osi. Ti piman sa, mes amours, mwen renmen itilize l kote m ye an. Piman yo pa tèlman pike, men mwen menm, mwen renmen itilize sa. Sa plizoumwen gen yon ti gou pike. Nou pa mete anpil, mes amours, dakò? Epi kounye a li deja bon, kounye a nou pral desann li. Ok, men makaroni an, nou te gentan retire l nan dlo a, nou te gentan mete l nan veso, kounye a la. Men sòs bechamèl nou, mezanmi, nou pral mete l ladan epi pou nou bwase l, pou nou fè melanj lan, mes amours. Dakò? Nou p ap mete mayonèz, se li menm k ap itilize kòm mayonèz. Lè m di nou santi bon an, mes amours, waw, se koupe dwèt. Mes amours, se la pou ta ye pou wè. Ok, men ni, men kòman l sòti. Deja fini, men kòman l sòti. Dakò, mes amours? E kounye a la, nou te prepare yon ti ji melon pou nou bwè la avèk li, pandan n ap manje salad lan. Paske li vrèman fè cho nan moman sa la. Li fè cho anpil, sitou jodi an, li fè cho anpil, anpil. Nou te jije bon pou nou fè yon ti ji melon. Nou te sèlman mete melon an, epi nou mete yon ti glas tou piti, epi nou mete yon ti kras sik, paske nou t ap mete yon ti glas, epi nou blende l. Men ni, mes amours, nou pa ajoute dlo, nou pa mete anyen ankò. Men ni, li vrèman bon, nou pral manje l avèk salad la ansanm. Si w te renmen videyo a, mes amours, pa neglije lage yon like pou nou. Epi nou pa ajoute osi yon ti melon, nou renmen sa lè n ap bwè ji melon, pou nou jwenn yon ti melon ladan, mes amours. Kounye a n ap manje. Manje a vrèman bon, men ni li pa gen lwil, mes amours. Al fè l, ou p ap regrèt. Bizou!